Ou pa vle pran bis ankò. M gen 2 machin pake deyò ak an verite ou pa ka gen plis pwoblèm pase m. Pwoblèm ou ka pa bon kay. Ou bezwen yon ti kay pou dòmi. Se li k pwoblèm ou. Se sou li w sousye, se li k ap boulvèse w. Se li menm k ap trakase lespri w. Nèboule m gen plis ke 9 kay. Ou pa ka gen pwoblèm pase m. So pwoblèm ou, pwoblèm lavi fèt avèk pwoblèm. Lavi konstwi avèk pwoblèm. Lavi sipoze gen pwoblèm. M te fè yon post dènyèman, m te di defi. Nou renmen lavi, nou vle viv, men nou pè leve defi. Lavi fèt a defi. M te di sa dènyèman. Nonm ou ap fout ou defi. Premye moun ki pral fout ou pi gwo defi nan lavi w se nonm ou ak fanm ou. Moun ki dèyè do w la, l pral tèlman fout ou defi. W ap mande si se nan mezon defi l ap travay. Ok? Nonm ou, nèg ou, pwòp nèg ou. Moun ki ta sipoze ap ede w leve defi yo, se li k pral fout ou pi gwo defi a nan bouda w. Paran w pral fout ou defi. Manman w, papa w, y ap ba w defi. Paske gen yon bagay yo p ap kanpe ladan l avè w, yo pral fout ou defi sou li. Relasyon w, travay ou, yon zanmitay ou genyen, yon desizyon w ap fè nan lavi w. Paran w pral ba w defi. Ok? Zanmi w pral ba w defi. Travay ou ap ba w defi. Pitit ou. Men pi gwo defi k pi di nan lavi, lè pitit ou ap ba w defi. Lè pitit ou ap ba w yon seri de defi. Defi pou vin lage m nan prizon. Defi pou vin rale m kote m ye a. Defi pou vin fè sesi. Mwen menm m konnen m se yon moun m ba manman m defi chak jou. Paske manman m pa janm sispann goumen. Akoz de vi m, de karyè m, de sa m fè. Se chak jou manman m ap ede m leve defi. Pitit ou. Pitit ou ba w pi gwo defi paske defi sa yo pèsonèl. Ou wè moun ki nan vi w la avèk pitit ou, se yo k ba w pi gwo defi. Ou vle m di w kiyès ankò k pral ba w defi? Bondye nan syèl la. Bondye nan syèl la ba w defi. Li mete enpas devan w. Li ba w yon pakèt defi pou leve. Tès, lè Bondye ap pase w tès, se defi yo ye. M ba w defi al jwenn Satan. M ba w defi touche sa. M ba w defi al ka bòkò. M ba w defi fè sa. M ba w defi fè sa. M ba w defi fè sa. M pral wè si w ap sèvi m vre. M pral wè si w renmen m vre. M pral wè si w ap pran pasyans pou mwen vre. M pral wè si w ap soufri pou mwen vre. M pral wè si w konnen m te pot kwa pou ou. Ou menm ou sipoze pote kwa lavi a ou menm. M pral wè si w ap fè sa. M pral wè si w ap. Tout se defi yo ye wi. Lavi fèt ak defi. E o jou le jou, fòk nou ap leve defi pou nou viv. Ou pa konn lè w sot nan pwoblèm sa w tonbe nan pwoblèm sa, w sot nan defi sa w tonbe nan defi sa, defi sa pase bò isit, sa pase bò isit. Ou konn gen 10 defi w ap leve yon sèl kou, w di what the fuck, like, yo, why me? Why me? Poukisa m ap leve tout defi sa yo? Sa m fè man? Yo, like, sa k ap pase konsa? M sot nan sa, m tonbe nan sa, m sot nan sa, m tonbe nan sa. Yon ti bagay byen senp. 3 oktòb, m ap ouvè yon estidyo an Ayiti. M antre an Ayiti, m depanse yon pakèt lajan. M fè yon bèl fèt. Gaz tonbe, m ap gade moun k ap tonbe, m ap gade moun k ap pran gaz, m ap gad moun k ap kouri. Sèl sa m ap di, Jezi pa kite moun mouri. Jezi pa kite moun mouri. Paske si yon moun ta mouri jou swa sa, lavi m t ap tou fini. M pa t ap ka, m pa t ap kapab kontinye viv. M pa t ap kapab. Kòman m ta pral fè viv pou m konnen yon moun mouri sou konsyans mwen? Boom! Bondye fè tout bagay pase byen. Moun frape, moun tonbe, but moun ale. Moun still sipòte m. Ou konprann sa m di w lan? M leve defi sa, ou Seyè, m leve defi sa, pa gen moun ki mouri. Boom! Men studio a fèmen kounye a. Boom! M gen lòt defi nan lavi m toujou, se pa sèlman sa. Boom! Ou gen moun bò isit nan kò w. Boom! Ou gen moun bò lòt bò nan kò w. Boom! Like, yo! Sa k pi bèl la, tank ou leve defi, se tank defi yo vin pi difisil. Ou pa konn wè lè w ap jwe yon jwèt? Tank ou pase etap. Si w konn jwe jwèt, mwen m pa konn jwe jwèt non, yo pa t leve m a jwèt sa, liv yo te leve m. Se li m te konn li, sa fè m pa konn al nan pak, m pa konn jwe, m pa konn monte bekàn, m pa konn fè anyen. Paske se bagay lan, se liv, e liv lakay mwen yo te, yo te konn ban mwen. M pa konn bagay sa yo. Ok? So, tank w ap leve defi, but m konnen, m konnen jwèt, paske moun lakay mwen jwe jwèt. Ou pa wè chak etap ou pase, boum, se yon lòt etap, lòt etap la vin pi difisil. E konsa lavi ye, lavi ye tankou yon jwèt w ap jwe. Ou konprann? Tank ou pase yon etap, se tank lòt etap la vin pi difisil. Kounye a la pou asime yon lòt etap. E menm jan avèk lavi, e konsa lavi ye. Tout bagay vin pi difisil. Ou pase yon etap, ou janbe yon etap, lavi a vin pi difisil. Ou konprann? So, se pou toujou yon bon jwè, pou toujou ap jwe. Ou konprann sa m di w lan, pou toujou ap jwe. Pou toujou ap pase etap yo youn aprè lòt. Youn aprè lòt, man. Paske lavi p ap janm fasil. Pou jiskaske w mouri, w ap mouri ap konbat, w ap mouri ap debat, w ap mouri ap soufri, w ap mouri avèk esperans, w ap mouri avèk espwa, w ap mouri avèk yon bagay ke w t ap chache genyen. Yon bagay ke w t ap chache fè. Yon bagay ke w te vle konstwi, men ke w pa gentan reyalize. Ou p ap janm mouri fin reyalize tout sa ke w te gen. Menm Michael Jackson pa t mouri reyalize tout sa l te bezwen reyalize. Paske pandan menm semèn Michael Jackson mouri a, se te yon konsè comeback, yon konsè de retour li ta pral fè pou Michael Jackson te kapab tounen sur le marché. Michael Jackson te gentan pèdi tout sa l genyen. Lajan, Michael Jackson ap antre nan magazen, ap achte kredi nan men moun, li pa gen kòb, li pa t peye fè yon seri de bagay. So, kèlkeswa volim lajan ke w ta gen, kèlkeswa volim pwopriyete ke w ta gen, volim biznis ke w ta gen, volim tout sa ke ou ta gen, w ap toujou mouri t ap batay pou gon lòt bagay. Ok? W ap toujou mouri pou ta, w ap batay pou ke w te gon lòt bagay. Se sa lavi ye, se konsa lavi ye, se sa lavi ap toujou ye. Se sa k fè, ba yon moun, ba yon moun yon chans, ba yon moun. Michael Jackson te fin rive, w ap viv Ayiti, ou pa konn anyen, ou menm w ap pale pawòl moun Ayiti ki jis wè moun, menm jan nou jis gade moun, nou pa konn istwa moun. Yes, Michael Jackson te rive yon epòk nan kay kote l t ap viv. Li pa t gen anyen, menm kado, menm nan kay, se kay moun li t ap rete. Se kay moun, Michael Jackson t al abite kay moun. Tèlman l te gentan pèdi, yo te, isit, yo te tèlman domine l, yo te tèlman bagay li, yo te tèlman akize l ap monte desann nan tribinal, fè yon seri de bagay, ap peye avoka. Se sa k fè l te pran tout dwòg sa yo l fè yo, ou konprann? Se sa k fè l te pran tout dwòg sa yo, te pran tout bagay sa yo. Men ou menm lè w nan sitiyasyon sa yo, pa kite, pa fè, pa chache, pa chache konfò nan bagay ki kapab detwi w. Tankou nan alkowòl, nan dwòg, nan yon seri de bagay. Pa fè sa. Pa chache konfò nan jan de bagay sa yo. Pa chache konfò ladan yo. Chache konfò nan bagay, menm lè ke ou fè l, ki p ap detwi w. W ap toujou la. Moral ou ap toujou klè. Tèt ou ap toujou klè pou kapab toujou releve ankò. Paske gen bagay lè w fè yo, yo ka koz lanmò w. Gen de moman w ap pase nan lavi w ki tèlman nwa, ki tèlman deprime, ki tèlman kòmsi atake w moralman. Epi moun bò kote w, moun nan alantou w pa menm konprann sa. Ou konprann sa m di w lan? Epi kounye a w al chache konfò nan yon bagay ki pou ba w yon ti moman de volay, yon ti moman de foli. Epi w tou vin adikte avè l. Ou konprann sa m di w lan? Epi lè w vin adikte avè l, ou vin pa ka sòti ladan l. Kounye a l vin koze yon lòt pi gwo pwoblèm pou ou. Antouka, èske m ouvè pòt chanm nan konsa la? Lamou ki deyò a wi. Si w wè lamou k ap ouvè pòt la, ti kal pa ti kal, ti kal pa ti kal. L ap ouvè pòt la. Antouka, timoun, m te vin di nou Merry Christmas. Roserick, Rosericky Augustin, m kontan sa ba w kouraj. M kontan pawòl yo ba w kouraj. Mwa tounen. Tande, Michael Jackson te gen lajan pou te. E menm jan tou nou pa t janm konnen si R. Kelly te pòv, non. Nou pa t konnen si R. Kelly te pòv. Ayisyen pa janm fè rechèch, yo pa konn anyen. Jis ap pale. Ou te konn si R. Kelly te pòv? Jounen jodi a R. Kelly se 600 dola wi li te gen sou account li wi. Menm yon avoka l pa ka peye non. R. Kelly wi. On nèg ki te gen tout milyon sa yo, gen private jet prive, lavyon prive, ou konprann? Ki te gen tout bagay sa yo. Nou pa janm konn vi moun, se lè w ap gade dokimantè yo fè sou yo lè yo fin mouri, w ap aprann, w ap aprann ke moun nan pa t gon dola. Michael Jackson te gen lajan pou l te okipe, yeah, pou l te okipe half nan peyi Dayiti. Yes, but li te vin pèdi tout lajan sa yo. Menm jan R. Kelly pèdi tout lajan l yo. Menm jan R. Kelly pèdi tout lajan l yo. R. Kelly pèdi yo. Ou konprann? R. Kelly pa gen kòb madanm. Menm child support R. Kelly pa ka peye. Ok? Menm child support R. Kelly pa kapab peye la. Wilna Shopping, m kontan lespri w sòti nan fènwa.